à éviter dans le mariage. Si w apèn rejwenn nou, videyo sa se pou ou, ou bezwen chita tande l jiska lafen, paske senkyèm nan se li ki pli grav, ou bezwen evite l. Bondye beni w chacun de nous, se la sè Sen Louis k ap salye nou trè fò. Yon videyo trè espesyal, yon videyo k ap ede chak moun k ap viv dans le foyer, ki gen pou rantre dans le foyer, videyo sa se si ke ou te bezwen l, l ap sèvi w. An nou ale ansanm. N ap pati pou nimewo 1. Ou bezwen toujou bezwen dyaloge ansanm avèk konjwen w, ansanm avèk patnè w lan. Nou dwe toujou chita ansanm pou nou diskite, pou nou dyaloge, paske san kominikasyon nou p ap kapab konnen lòt. Sa k ap pwodui silans lan, se li menm ki pral pwodui elwanye an osi. Se li menm ki pral rann nou pa enterese avèk li ankò. Se li ki pral rann nou pa anvi tande l ankò. Plis nou rete dans le silence, se plis w ap desenterese, se plis w ap anvi elwanye konjwen w nan, w ap anvi elwanye patnè w la. Men lè nou chita ansanm, dans la communication, sa ap ede nou grandi, sa ap ede fwaye nou rete solid, sa ap ede nou, maryaj nou an kapab rive dans des liens durables. Pa bliye mes frères et sœurs, sans la communication, nou p ap kapab rete dirab. Mesaj ki trè enpòtan, ki trè fò pou ou, pou w kapab konnen sa, silans pwodui elwagneman dans le mariage. Ok? N ap pati pou nimewo 2. Nimewo 2, ou sipoze respekte konjwen w nan. Ou sipoze renmen moun nan anpil. Paske lè w renmen yon moun, ou pa di l move pawòl, ou pa blese l. Lè w renmen yon moun, ou evite de pawòl ki kapab choke l. Prenons par exemple, w ap pale ansanm avèk moun nan. Ah, ou menm kot tout moun tande a, e pa la w tande. M pa konprann ou. M pa konprann sans ou menm. Ou pa gen sans. Non. Waw. Lè w di moun nan sa, ou detui l. Ou kraze moral li. Ou devalorize l konplètman. Ou fè l santi l pa t moun pa w la. Vrèman moun pa w la, ou trete l byen. Ou renmen l. Ou pa manke l respè. Gen moun ki nan mitan moun, lè lè sa l ap derespekte madanm ni. Li pale avè l nenpòt fason. Li pale ak mari a nenpòt fason. Ni nan mitan moun, ni a de. Sa kraze moun nan. Sa rann moun nan, sa fè moun nan santi l p ap viv. Sa fè moun nan santi l te mal chwazi. Ah, mari sa se pa t mari sa l te dwe chwazi. Ah, madanm sa se pa li l te dwe chwazi. E tout moun kounye a nan kominote a kòmanse dekouvri madanm ou maledve. Mesye sa sadik ak madanm ni. Kòman l fè pale avè l dwòl konsa pami moun? Ce n'est pas possible, nen. Anben, ou bezwen evite sa yo nan fwaye w. Si w bezwen yon maryaj ki dirab, ou bezwen yon maryaj ki modèl, ou bezwen solid, ebyen ou sipoze respekte konjwen ki nan lavi w lan. Lè konsa moun nan ap santi l waw, moun nan ap santi l byen, l ap santi waw, l ap viv paske l gen yon mari ki respekte l, li gen yon madanm ki respekte l. E pa bliye mes bien-aimés, gason renmen respè l anpil. Ensi.